Dezyèm kesyon, Saïda pou Tantann. Èske w ka kontwole konbyen fwa ou pase sòs pwa anvan w al plumen yon fanm? Dezyèm kesyon, Tantann pou Saïda. Saïda renmen fè sèks anal. Ou janti menm, tou dèm piti mezanmi, m pa fè l. M pa kwè l ap ka resevwa. Nan dimansyon m renmen bagay la, m pa kwè l ap ka resevwa bagay la. Ti dèm tou dèm twò piti Bon. Et d'autres ke nou prale devlope, ke nou prale pataje ansanm pou nou pale de sèks. Men nan pwochèn emisyon nou, n ap prezante tout staff la, ensi ke PDG show sa ki se Don Love. Jan ke mwen di nou, nou prale pale de sèks, nou prale pale anpil koze avèk atis envite. Nou genyen jodi an kòm atis envite ki se Saïda e Tantann. Saïda avèk Tantann gen koze yo pote pou nou. Avan menm ke nou prezante Saïda e Tantann sou stage nou an, n ap mande avèk PDG Don Love pou l fè yon ti aparisyon pou nou. Tou piti, tou piti silvouplè, tou piti PDG Don Love, tou piti silvouplè. Fè yon ti aparisyon. Jan ke nou te di l lan, se PDG nou. Se li menm ki responsab, ki pwomote, ki tout bagay pwogram sa a. Se PDG Don Love. PDG Don Love, kòman w ye? Mwen salye tout moun ki la e m ap di nou mèsi dèske nou prezan. Mwen salye telespektatè yo, YouTube, Facebook, Twitter, WhatsApp, tout moun ki konekte. E mikwo sa e pou mwen? Ok, ok, ou mèt kenbe l. Tout moun ki konekte. E m ap salye tout moun ki la prezan. E m ap fè nou sonje, e sa vrèman fè m santi m byen dèske gen anpil nan nou la k ap apiye pwojè sa a, ki se Prensip Sèks. E non plis, e pwojè a se yon pwojè ki gran. E se yon pwojè ki gen yon sans ladan l ke anpil moun renmen. E nou mete l sou pye e pou nou kapab fè piblik lan plèzi. E m ap di atis yo tou ki la a avèk nou, anpil mèsi dèske yo asepte vini. E m swete pwochèn fwa, e de jou an jou, show a avanse e show a nou fè plis hit sou tout rezo. E m konnen gen anpil nan nou la a ki pral, k ap toujou apiye pwojè sa a. Mèsi anpil. Ti Don Love, yeah. Mèsi PDG Don Love, se yon plezi pou nou. Ok, mèsi. E jan ke mwen te di nou, anndan Prensip Sèks, nou genyen yon pakèt bagay ke nou prale pale, ke nou pral dekòtike ansanm pou nou konnen kisa ki sèks. Lè yo pale de sèks, li pa revyen tou senpleman avèk fè bagay. Avan menm ke nou antre nan pwofon emisyon sa, n ap pran yon ti poz tou piti, n ap tounen. Lavi konn dous tankou siwo myèl, sitou lè kè pitit ou ak pwòch ou yo kontan akoz yo jwenn tout sa yo bezwen. Lanmou pa bezwen mwayen ekonomik pou l reyèl, men avèk lajan, li pi bèl. Gen moun ki di pou vizite paradi fò w al nan syèl, e gen lòt ki di se sou tè a li ye, se lajan pou genyen pou wè l. Sa w panse si nou fè l ak Big Cash Transfer, deja 1 an degzistans. Nan Big Cash, nou pwoteje kè w ak lajan. Jan ke mwen te anonse nou, nou retounen avèk pwogram nou ki se Prensip Sèks. E jan ke mwen sot di nou li talè an la, mayo sa ke w wè sou mwen an, ki se Big Image, k ap klere nou avèk bèl imaj. Jan w ap gade mayo sa la, sa nou wè? Bon bagay. Hein? Big Image. Bèl imaj y ap ban nou. Ebyen, nan show sa a, jodi an, nou genyen plezi pou nou prezante sou sèn nou la. Nou genyen, ayayay, atis mwen yo klere lòt bò a. Hein? Ayayay, ayayay. Nou gen plezi pou nou prezante Saïda. Si n ap plumen ann plumen, pa vin di m ou gen mennaj, ou gen madanm. Dayè bagay konsa pa enterese m. Se yon nway m vin pran nan ou pou m ale. Ban m nway la pou m ale. That's it. Macha, anmwey, sou bouzen, met bouzon pa bouzen, antre nan bouzen, sou bouzen, met bouzon pa bouzen, antre nan bouzen, ou bouzen, obliyel, w ap konyen, obliyel, sou bouzen, met bouzon pa bouzen, antre nan bouzen, ou bouzen, obliyel, w ap konyen, obliyel, nou konyen. Bonsoir Saïda. Bonsoir. Kòman w ye? Sa va. M santi sa. Anpil. Jan w souriyan la, m santi tout bagay anfòm pou ou. Show la k fè sa. Show m nan k fè sa? Wi. Enben, depi avan w vin sou plato a la w tou cho. Yeah. Ou genlè sot lakay ou tou cho. Tou cho. Tou prepare. Tou prepare. M gentan santi chalè cho a. Atansyon wi, pou kiyès ou vin cho konsa manman? Pou Tantann. Ayayay, ayayay, ayayay. Saïda vini tou cho, tou limen pou Tantann. Ebyen, nou ap mande pou Tantann rejwenn nou sou stage lan silvouplè. Tantann, Tantann, Tantann. Nou pa wè n pa t wè m? M te gon mennaj. Enben m tounen wi. Sa vle di kaka voye. M santi zanmi m nan gen pwoblèm vre. Lanmò pa difisil, l ap frape pòt ou vre. Zanmi m, zanmi m, lanbè konsole w. Zanmi m, zanmi m, lanbè konsole w. Lanbè pran nan traka, m konnen l pa gen lajan vre. Nan moman lanbè gen pwoblèm. A wi l gen pwoblèm. Lanbè zanmi m, konsole w. Lavi a se konsa l ye tonton. Saïda ap tann ou Tantann pou l mete koze nan men w. Bonswa Tantann. Bonswa. Kòman w ye? Ah, anfòm, anfòm. Nan fòm. Aya, aya. Saïda, Saïda, sa m ap gade la, l pa yon jwèt non Saïda. Saïda. Tantann ki pa yon jwèt la? Ah, Saïda, m santi ke w pral kriye. N ap swiv. M santi ke Saïda pral kriye. Enhen, Saïda pral kriye. Nou pa santi sa? Saïda, ou pral gen bagay nan men w. Nou genyen sou plato a, jan ke m te anonse nou, Tantann e Saïda, ki kote ke Saïda pral genyen omwen 3 kesyon pou Tantann, e Tantann pral genyen 3 kesyon pou Saïda. N ap mande Tantann pou li prezante tèt li dabò. Non pa m se Tantann Way, chantè Misil. Nou byen kontan ke m la aswè a pou yon show trè kòrèk, trè nòmal e se Misil li ye. Depi m la, misil, misil, misil. Ou mache ak tout misil ou pou moun yo. Misil, Saïda. Tantann. Ranje kò w. Tantann. Ou pral met misil nan men Saïda. Oh, Saïda, ranje kò w. Rann nou yon ti sèvis. Lè w ap met misil yo, gade, tann apre show a, tande. Paske w konnen misil fè anpil dega. Tann apre show a pou met misil nan men Saïda. Ok? Saïda ap gen bagay nan men l wi. Tèt chaje. W ap gen bagay nan men w tou. Ok, nou fè plas avèk Saïda. Bonsoir encore une fois. Bonsoir. Non pa m se Saïda, étudiante en médecine. Se yon plezi pou mwen pou m la avè nou nan Prensip Sèks. Nou di w mèsi, se yon plezi pou nou osi. Nou ap demare show nou konsa. Saïda, ki premye kesyon ou genyen pou Tantann? Ok Tantann, kòm ou di m ke ou prepare misil pou mwen, so ou cho e m santi sa tou, paske m santi chalè kò w bò kote m nan. So, premye kesyon m pou ou aswè a se, kijan w t ap reyaji si ou ta vin jwenn mennaj ou ap mastibe devan yon pòno, epi li ta mande pou w jwenn li, èske w t ap enève, w t ap eksite oubyen w t ap obeyi, w t ap jis rejwenn li? Sa s on kesyon cho. Tantann, sa s on kesyon cho. Kòman m t ap reyaji? M pa gen okenn fason ke m t ap reyaji, se fè aksyon. Paske se sa l santi an, but m pa la epi m vin jwenn li, yo, reyaksyon l ye. Se jere on fwa, jere on fwa, epi pòno a se mwen menm avè w ki t ap fè l, se pa ou ki t ap gade l. Ou t ap gade l, but yo, nòmal, live. Ay, Tantann, fè m mennaj ou. Ayayayayayay. Fè m mennaj ou. Ayayay, Saïda, èske w satisfè de repons Tantann nan? Anpil, m gentan anvi mennaj li, paske m anvi moute pòno avè l. Ayayay. Saïda, wè isi an, jan w wè cho sa cho la, li cho tout kote. Ou mèt ranje w. Aprè cho a, w ap jwenn kote pou moute pòno a, tande. PDG ap rann ou sèvis la, Saïda. Pa gen pwoblèm. Tantann, ki premye kesyon w gen pou Saïda? Premye kesyon m pou Saïda. Saïda, kijan w renmen, kijan w renmen yon gason lè l ap fè sèks avè w? Ki presizyon kòmsi ou vle l mete sou ou, kijan l renmen, kòman w renmen dans lan, konpa, merengue, bachata? Kijan w renmen l? Oh, kòm m gentan mande pou mennaj mwen, so Tantann, Lè sa gen rive pou nou fè sèks la, tanpri silvouplè, ay, ban m plezi, peze kou m. Fè bagay la, fè m santi m nan po m. Paske m se rèn ou lajounen, men sou kabann nan, fè m bitch ou. Peze kou m, tape m, fè m di, ay, Tonton, oh! Fè m site non w byen fò, Tonton. Se konsa m renmen l, konsa m ap Èske w gen tout vibe sa yo, Tonton? Èske w gen tout vibe sa yo, Tonton Saïda ap mande la? Èske w santi w ap kapab avè m, Èske w santi w ap, bon, m pa bezwen di anyen ankò. Vibe la depase sa l mande a, man. Vibe la depase sa l mande a. Oh! Ay! Alò, Saïda pral viv. Saïda. Pa gen pwoblèm, Saïda. Pa fè foulay, non. Oh, Saïda. Non, no foulay. M kwè nan jwe a. Tande, tande, tande. Tonton wi la. Ay, ay, ay. Lòm misil. Bon, ann, Misil, wi. Ok. Ann di sa pou li, ok? Ann pote presizyon sa pou li. Lòm misil. Misil. Misil sèlman w ap jwenn Saïda. M prè pou m resevwa yo. Ou serye? E m ka resevwa yo. Ebyen, m pral fè dlo kò w Saïda. Ay, ay, ay. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, cho a tèlman cho nan men nou la. Gade. Saïda, kòman w kanpe? Paske, jan m wè w ye la, m pa kwè w ap ka sipòte Tantann. M kanpe an 4, 4, 2, 3, m ap tann Tantann ak tout misil li yo. Ay, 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 gen koze, gen koze. Pa gen djòlè nan bagay yo. Pa gen djòlè, bagay serye k ap fèt. Pa gen djòlè. Nou pral pase avèk dezyèm kesyon nou. Dezyèm kesyon Saïda pou Tantann. Tantann, èske w ka kontwole konbyen fwa ou pase sòs pwa anvan w al plumen yon fanm? M fèt tou natirèl cheri. M pap baw manti sa m fèt tou ladanl. So depi plezi a nan sans mwen yo depi w konn kòman pou fèl ou tou banm sòs pwa a nan fason w gadem nan fason w touchem nan fason w manyenm kote w kòmanse a ou tou banm bann nan. Se sa l ye m tou gon rara dèyèm. Depi l konn kòman pou l aktive misil lan. Si w mal jere Ou pap jwenn bann paske ou mal jere. Men si w byen jere, ou bande m yon fwa. Sa ye. Ayayay Ou bande m yon fwa. Ayayay. Depi w konn kòman pou w aktive misil lan. Gade, misil lan lanse. Si se tout bon Tantann, m pa ka pa renmen w. Kòman m fè pa renmen w? Ay, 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 ay. Tantann, Tantann. Apre show a Tantann, jwenn avèk PDG a silvouplè. Tande. Tande, apre show a, jwenn avèk PD, jwenn avèk PDG an, pou PDG a tou siyen pou ou Tantann. Apre show a. Kòmanse pase ti manm nan tèt ou. M santi w ka mennaj mwen. Mèsi bokou, mèsi bokou. Nou pral pase avèk dezyèm kesyon, Tantann pou Saïda. Saïda, kesyon m gen pou ou, kesyon m gen pou ou, èske ou renmen fè sèks anal osinon si mennaj ou ta mande pou fè sèks anal pou li kòman wap wè sa kijan wap petèt. So humm m pa jije sa mal men pou mwen menm son bagay ke m pap fè. M pap fè so jan ti dem tou dem piti mezanmi m pap fèl. M pa kwè lap ka resevwa nan dimansyon m renmen bagay la m pa kwè lap ka resevwa bagay la ti dem tou dem twò piti pou bagay konsa. Mezanmi mezanmi Tantann avèk Saïda genlè te vini tou cho pou nou jan ke yo te di an. Yo vini la tou limen tou cho avan menm ke Nou kite Tantann avèk Saïda mete dife la, paske jan la cho a la, fòk nou pran yon poz pou n voye ponpye vin mete yon ti brek pou nou silvouplè. N ap retounen apre poz lan. Prensip sèks. Se yon pwogram amizan e dedikasyon seksyèl nou reyalize nan sal sa a w ap gade la. Non, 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 non. Prensip sèks pa filme pòno. Men nou pale de pòno. E nou pale l klè nan bon jan kreyòl pou tout moun konprann. E gen posibilite pou asiste show sa live. W ap just peye antre e l ap enkli 2 photoshoot. Humm, pa bliye mete w fre lè w ap vini. N ap tann ou nan vil Santiago, Repiblik Dominikèn. Baw. Nou retounen kote ke si nou pat vini avèk ponpye la, franchman nou pa tap ka retounen la. Tantann avèk Saïda fin mete twòp dife la nan yon cho ki twò cho deja pou nou. Tantann. Talè wap poze Saïda yon kesyon. Èske w te satisfè avèk repons Saïda te ba ou a? Nou poze 2 ou 3 kesyon la wi, non? Dènye kesyon w poze l avan nou te pran poz la. Ban m di w. Èske w te satisfè avèk repons Saïda ba ou a? Yeah, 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 m satisfè avè l paske Se pa tout moun vrèman ki apresye kòmsi fè bagay sa. Mwen menm m pa apresye. M just poze l, men m pa apresye. Se yon kesyon, but ou jis poze l. M just poze l, yeah. Trè byen. Paske gen moun ki gen diferan bagay kòmsi nan sans sa, men. Ok. Ok. Trè byen, trè byen. Ebyen, nou pral pase avèk twazyèm kesyon Saïda pou Tantann. Saïda, twazyèm kesyon silvouplè. Tantann, èske sa rive w pou koupe mennaj bon zanmi w deja? So, si sa rive lè w t ap fè l la, èske w te panse a zanmi sa? Ki feeling ou te fè nan sa? Hey! Sa k di w Tantann pa gon zanmi l nan sal la, Saïda? Sa e Tantann ki konnen. Mwen menm non, ou wè dife sa w vin met la? Ou wè Big Show Latino p ap boule. Prensip sèks p ap boule. Dife sa w vin met la, gade, n ap kite w la poukont ou a Tantann. Si ponpye ka etèn li, la etèn li. Sa k di w Tantann pa gon zanmi nan sal la la? Sa e Tantann ki konnen. M pa konnen. So. Saïda, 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 Tantann, ou prè pou repons lan? Èske show a gen manti verite ladan l? Show nou an pa gen manti ladan l, frè m. Show nou an pa gen manti ladan l, Tantann. Mwen menm se sa k fè m di ke m prèske kite la ban nou. Monchè, ban m wè. M sonje, m sonje, m sonje, m sonje wi. Yes, m sonje wi. M pa ka bay manti, m sonje. Sa fèt yon sèl fwa, men m sonje wi. Tantann, Tantann, m santi w yon ti jan ezite sou repons lan, Tantann. Non, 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 se verite k ap bay. Non, non, m pa gen pwoblèm non, se verite l ap bay, men m santi ke w yon ti jan ezite sou repons lan. M pa fin satisfè a repons lan non, Tantann. M sonje wi. On sèl fwa, Tantann. On sèl fwa. Ayayay. Tantann. On sèl fwa. Gade, on sèl ti fwa. Tantann, gen moun nan show sa, gen moun ki ka demanti w la wi. Gen moun ki ka demanti w la wi, Tantann. Yo mèt ekri l. Moun nan ki konnen l fè sa kòmsi nou fè l. E n ap pote repons lan pou sou show a wi. E n ap envite w ankò nan show a pou vin pou nou ba w repons lan wi. M pa gen pwoblèm. Alèz, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou pa fin reponn, so m te di, èske w te panse a zanmi sa? Ki feeling ou te jwenn nan koupe madanm zanmi w? Donk, se mennaj mwen ki te fè m koupe l. E pa kòmsi se yon bagay m te just vle fè. Li t ap anmède m epi mennaj mwen di bon jere. Ay, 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 Tantann, yon ti mosyon. Sa vle di, ou genyen yon fi ki se mennaj yon zanmi w ki ap anmègde w, epi mennaj pa w mande w pou kraze. Alèz. Epi w kraze sa plat. Alèz. Pa gen rans, ou kraze sa plat. Alèz. Ay, ay, ay. Mezanmi, men koze, men koze. Ok, pa gen pwoblèm. Tantann, m ap fè nou chak. Ou rete yon kesyon, pa vre? Non, de. Hein? Non. Tantann poze twazyèm kesyon l lan deja? Non. Tantann, apre twazyèm kesyon pa w la pou Saïda, m pral ba nou chak posiblite a yon lòt kesyon ankò. Poze Saïda twazyèm kesyon ke w gen pou li a, Tantann. Saïda, Saïda, Saïda. Si toutfwa ou ta nan plizyè avèk mennaj ou, epi mennaj ou gen plizyè zanmi la, epi feeling nan moute. Feeling tout moun moute. Men nan espas la, se petèt ou menm, epi petèt de moun ki ka la, epi yo mande w pou fè sa k rele krèy la. Kijan w t ap pran sa e kòman w t ap resevwa mennaj ou ak pawòl sa a? Saïda. Saïda. Saïda ankò. M sezi. Saïda ankò. M etone. Répondez à la question posée. Krèy. Krèy li ye, tonton! Krèy li ye. Saïda. Kesyon. Jwèt pou ou, Saïda. Ou di konsa, si ke m nan yon sòt de plezi avè mennaj mwen, yo mande m fon krèy, kijan m t ap reponn? So, san manti, li pwobab pou m te rejte demand lan. Pou mennaj mwen ta mande m fon krèy ansanm avè l, avè zanmi l, etsetera. San manti, m te ka rejte demand lan. Men m pa kache di w, dèfwa m konn ap fè gran zouzoun, etsetera, era, era, fanm, fanm, etsetera, jan yo di l la, gran lam de moun. M konn ap fè live TikTok. M konn wè seri de bo gason byen kanpe, m konn di, bon, prete m on plimen. Si w vle, yo konn yode m di, m ap ofri nou on plimen pou nou de a, so, n a fè on krèy. Men se yon bagay ke m anvizaje vre, so, pou m fè. So, sitou si se ta mennaj mwen ki ta vin poze m kesyon an, pou m ta fè on krèy ansanm avè l ak zanmi l. M poko anvizaje l. Eskize. Èske zanmi ke w te pale yo, èske se zanmi Saïda, oubyen zanmi mennaj Saïda, epi mennaj Saïda t ap mande l pou l fè krèy la avè l? Alò, m te di de moun, m te di de moun kòmsi zanmi Saïda epi Saïda avèk mennaj Saïda. On zanmi Saïda e Saïda avèk mennaj Saïda. Ah, kounye a m konprann. Ah, se sa k fè m te, ah, vwala, vwala, se sa k fè talè a m te di nou, èske se te vrèman la kesyon? Ebyen, si se yon mennaj m t ap fè de kou avè l, nou te ka fè krèy la sou li, wi, so li te ka pa deranje m. Poukisa se de kou pou t ap fè a mennaj la? Poukisa l pa t ka bon mennaj ou? Poukisa w pa t ka aksepte ke se bon mennaj ou? Non, m pa t ap janm aksepte bon mennaj mwen. Bon mennaj mwen se pwopriyete prive m, li rele LCK nan, m pa t ap janm aksepte. So, si se yon moun m ap fè de kou, tankou yon mennaj prete, yon mennaj m te foure pye m nan relasyon moun yo, m te. Ou te kraze yon relasyon. So la, m te ka di pa gen pwoblèm, e li k mande l. Pa gen pwoblèm. Nan sans sa m konnen nou t ap fin avè l. Ay, mezanmi, jan ke n tande a, Saïda di li menm, si se bon mennaj li, li pa t ap aksepte. Men si se yon mennaj li te foure pye l, jan moun yo di a, foure kò l, li kraze yon relasyon, krèy la fèt deja. Ebyen, e jan ke m te di nou, nou pral gen de lòt kesyon. Youn pou nou chak. Saïda, ki dènye kesyon ou gen pou Tantann? Ok. Tantann, so, depi talè a m wè nou te chita menm kote, ou t ap admire m, ou te pran san w, pran tan w byen gade m. Waw, waw, waw. Si m ta chwazi retire rad devan w la, ki pati nan kò w ou panse k ap eksite w, w ap anvi touche oubyen, m pa konnen, k ap fè w pran pye, etsetera? Mezanmi, mezanmi. Tantann, eskize, eskize. Avan w reponn kesyon sa, èske ponpye disponib silvouplè? Ponpye disponib? Pa gen pwoblèm. Tantann ann ale. Paske m santi nou pral eksploze la. Ann ale. Yon flannè, yon flannè serye, yon flannè nòmal, yon djètlemenn pa gon pati nòmal kòmsi tout pati, tout, depi fanm nan dezabiye l nòmal, but tout jan fanm nan kanpe dwe enpresyone l. But gen nèg ki gade l sou jan bagay li ye, gen nèg ki gade l sou tete l, men yon nèg kòmsi yon gason, yon flannè, si l ap jere, l ap jere tout pati pou l rive nan pati nòmal la ki se devan. Saïda. Sa vle di, Tantann, ke m kanpe de pwofil, ke m kanpe de do, so tout jan m kanpe t ap atire w. Depi w atirant se sa k ap tonbe wi. Ay! Tantann. Ay, ay, ay. Saïda, poko bay bagay la, poko bay bagay la, Saïda. M santi w prese. M santi w prese. Sa w gen w prese konsa? M di w PDG a prè pou ou. Sa w genyen? PDG a, ou wè PDG a? Li pa janm fè erè nan, li prepare tout afè l. Poze w Saïda. Ou pral jwenn koze talè. Ou wè pandan w pral dezabiye a? M pral kanpe m ap gade nou yon ti tou. Tantann! Oh, ki dènye kesyon ou gen pou Saïda? Dènye kesyon m gen pou ou Saïda, antanke gason, lè w ap fè bagay, lè w ap fè bagay, so, kijan w renmen gason an kòmanse? Kòman l renmen, kijan w renmen l pou l mimire kò bagay, sesi sela ba. Detay. Kesyon w poze a Tantann, so, se yon bagay ki gen yon repons fiks. Paske sa pral depan de sitiyasyon an, de moman an. Si nou sou fè ti bagay slow, ti womans, sa vle di moun nan ka kòmanse nan ti bo m, ti bo bò kou m, sa se ti womans n ap fè. Men imajine w si m ta va nan lari ansanm avè mennaj mwen, li di bebe m anvi, èske m pral pran tan pou m ta di bebe ann fè womans, gon kote egzak pou nou kòmanse, se karo epi kònè e dja. Saïda, Saïda, talè, m te di mete ponpye a disponiblite, m pa konn si ponpye disponib. Sa vle di si w nan lari avèk mennaj ou, li di w cheri, m anvi, epi ou prè pou satisfè mennaj ou. Bebe, Men afè w. Dezipe, voye l kònè, pran afè w. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Tande, tande, tande. Wè Saïda gon jan li jere kò l. Ayayay. Sa vle di, li tou moutre w kòman pou voye l kònè a. Wè, Saïda, Saïda, Mwen menm. Si w ban m chans posede w, ap gen ti bagay. Fò pa nenpòt gason tou, paske w ap gen nan men w. Ayayay, ou wè koze sa yo, kite yo pou PDG a. Mwen m pa jere koze sa yo la, e PDG a k jere yo. N al regle koze sa avèk PDG a. Mezanmi, nou fini avèk kesyon pou Tantann e Saïda. Avan menm ke nou rele envite espesyal nou, ki pou vini fè yon konklizyon de tout sa Saïda e Tantann t ap di, Tantann, kisa w deside fè Tantann? Ou pral chante oubyen kisa w deside fè? M fè yon bagay. Ou chwazi fè yon bagay. M fè yon bagay. Enben, pandan w pral fè bagay la papa, mwen menm m oblije retire kò m paske timoun m ye gen bagay m pa ka wè. M pral oblije kite ou menm avèk Saïda pou nou fè koze nou pou kont nou, pa vre Tantann? Ebyen, m remèt nou tout koze nou. M remèt ou Saïda nan men w. Saïda, m remèt ou Tantann. M remèt nou cho nou. Dega, ou pa bezwen kouri dèyè m manman, m prale. M santi w anvi sa. Ou pa bezwen kouri dèyè m tande. Men yon sèl bagay apre sa, piga m tande w ap mande pou ponpye. Mezanmi, Tantann pral fè koze avèk Saïda. M pa konn sa moun yo pral fè a non. Si m di nou m konnen m se manti. Men Tantann pral mete koze nan men Saïda. Mwen menm, mwen absan. Se nan beat cho nou rankontre ki fè m santi kòlè mwen cho, fè m santi m anvi bay flè, tande. Mwen renmen love ou deklare, fonksyon ou imite, atirans ou bay tèt chaje. Oh Saïda, ou nan fon kè m, tande oh. Oh Saïda, ou andan kè m, tande oh. Se nan Big Show nou rankontre, sa bay chè, bay chè de poul. Oh oh oh. Ciao. Lavi konn dous tankou siwo myèl, sitou lè kè pitit ou ak pwòch ou yo kontan akoz yo jwenn tout sa yo bezwen. Lanmou pa bezwen mwayen ekonomik pou l reyèl, men avèk lajan, li pi bèl. Gen moun ki di pou vizite paradi fò w al nan syèl, e gen lòt ki di se sou tè a l ye, se lajan pou genyen pou w wè l. Sa w panse si nou fè l ak Big Cash Transfer, deja 1 an degzistans? Nan Big Cash, nou pwoteje kè w ak lajan w. Saïda! Ou pap kouri dèyè m ankò? Non, ou mèt vini. Men, m ka rete. Ou ka rete kounya. Pa vre, m ka rete. Lè nou pral mete w deyò, ou pa menm konnen menm. E vre? Ya. Enben, PDG a k pral ban nou pèmisyon pou n mete m deyò. Paske wè la a, e PDG a k mèt li. Ou pap menm la menm. E kote l mete m la, e mwen k mèt li. M pito chire twal la pou m ap gade nan ti tou. Jan ke m te di nou an, Tantann e Saïda. Aprè Tantann fin met koze nan men Saïda, nou pral rele envite espesyal nou ki genyen yon konklizyon pou li fè sou tout sa Saïda e Tantann sot di yo. N ap mande envite espesyal nou silvouplè pou l rejwenn nou osi vit ke posib. Mèsi Tantann. N ap mande envite nou pou li prezante li. Bonswa tout moun ki prezan nan Bonswa. Show la. E non pa m se Daniel Senatus, e antreprenè e etidyan marketing. E m vrèman kontan lòske m sou platfòm nan ansanm avè nou nan Prensip Sèks aswè a. Mèsi, mèsi Daniel. E nou deja di w mèsi osi pou prezans ou, paske w te chwazi reponn avèk envitasyon Prensip Sèks. Daniel, nou te gen, alò, nou genyen jiskaprezan Saïda e Tantann ki sot boule cho a nan men nou la. Mwen m pa gen kisa m di yo ankò. M pa konnen. Ou t ap tande Saïda e Tantann. Èske, kisa w pote kòm konsèy de tout sa Saïda e Tantann t ap di yo? Kisa w pote pou yo nan djakout ou? Bon, m byen kontan e ke ankò yon lòt fwa lòske nou envite m sou platfòm nan. E definitivman analiz m fè nan konvèzasyon jèn yo, se ke yo pa pale de sèks, yo pale de pòz. E sèks pa pòz. Men san pòz, sèks manke plezi. E premyèman, pandan nou ap pale de sèks, fò nou panse avèk prevansyon yo, epi maladi ki egziste e nan mond seksyèl la. M panse ke nou gen konesans nan domèn sa yo tou. Ok, mèsi, mèsi, mèsi Daniel. Se yon plezi. E Saïda, èske ou pa gen yon kesyon pou Daniel de sa li di an? So, kesyon m ta renmen poze Daniel. So, m ka poze l nenpòt kesyon, sijè de sèks, se pa oblije de sa nou sot Non, pale. Nou gen aksè. Ok, kesyon m gen pou aswè a, Daniel, se an ou menm, kilè ke ou apèswa, paske e pa sèl pou mwen repons la ap ye, l ap pou tout jèn yo tou k ap swiv show lan, kilè ke ou estime yon gason konn fè sèks? Èske se lè li dire anpil, ou di mwens èske se lè ni, peu enpòt minit li fè a, ni li ni fi lan jwi ògasm yo? E m byen kontan kesyon w nan. E reyalite a, e pa gon evalyasyon pou e sa. Paske e premyèman se yon efè mantal, kidonk se jan w santi w enteryèman ki ka dekri èske moun nan kalifye oswa li pa kalifye. Sa vle di se pa yon bagay ki ka fèt vizyèlman. Dirasyon an, sa depan de e sansasyon moun nan jwenn nan koneksyon li gen ansanm avè w. Ok, mèsi. Tantann, ou pa gen yon kesyon pou Daniel? Just ap di Daniel, nou pa t pale de pòz senpleman. Lè n t ap kòmanse a, nou te pale de sèks. But, yo, but, ou genlè pa t tande, man. So, nou pa t pale. Non, m te tande. Non, m pa di, m di e ke nou pale de pòz, men, so, e, pòz pa sèks, men san pòz, sèks manke plezi. Anndan sèks ou jwenn pòz, Daniel. Wè, se andedan l, men se l pa Men kòmsi nan ouvèti sa nou sot ap fè a, nou pale de sèks epi nou pale de pòz ladan l. Paske nou pale de de. Ok, ok, eskize, eskize, yon ti emosyon, se te yon rektifikasyon pou Daniel. Èske ou pa gen yon kesyon pou Daniel? So, m pa gen kesyon pou Daniel. Sèl sa m panse m t ap di. Ou pa gen kesyon pou Daniel? Non. E m ap pwofite pataje ansanm avè nou tou kèlke maladi seksyèl ki vrèman komen e l ap enpòtan tou pou nou fè prevansyon sa yo, paske se pa senpleman swiv plezi an, men konsekans lan pafwa e li trè chè a peye. E premye maladi seksyèl la, se li rele chlamydia. E dezyèm nan se gonorrhea. Twazyèm nan se sifilis. Katriyèm nan se herpes. Senkyèm nan se VPH. Twazyèm, oh, se sizyèm nan se VIH. Epi setyèm nan se trichomoniasis. Ok, mèsi, mèsi Daniel, mèsi pou bon konsèy yo. E ou gen yon, alò, ou gen yon kesyon pou Daniel, PDG? Ok. E n ap rejwenn nou sou stage. Hey, so sorry si m fè yon ti antre nan pwogram nan, just m just gon kesyon e m ta renmen eklèsi tèt mwen ladan l e avèk piblik lan tou. E nou toujou itilize sa k rele e condón an español, e preservativo an español tou, oubyen kapòt an kreyòl. Nou gen yon show ki redifize an kreyòl, silvouplè. Kapòt an kreyòl. Mèsi. E pou nou pran prevansyon avèk maladi seksyèl yo, Daniel, majorite e sa nou bezwen kòmsi pou nou evite nou malad, se kapòt. Èske gen youn nan maladi sa yo ki ka atrape malgre mwen mete kapòt? E wi, paske se pa sèlman e lè gon penetrasyon e antre peni e vajen, e imedyatman w ap fè lanmou ansanm avèk moun nan, so ou gen maladi ki dirèkteman nan san moun nan. Kiyès? E w ap jwenn sida, w ap jwenn sa yo rele chlamydia, e w ap jwenn gonorrhée, eskize, chlamydia. 3 maladi sa yo, ou pa bezwen itilize prezèvatif, imedyatman ou bo ansanm avèk moun nan, ou ka atrape l. Mèsi. Mèsi, mèsi Daniel. Nou swete ke PDG a li satisfè avèk repons Daniel lan. Ok, nou remèsye Daniel pou tout bon konsèy sa yo ke li te pote pou nou e nou espere ke Saïda e Tantann te satisfè avèk konsèy Daniel yo, ke yo apresye yo tou, ke yo rive sou nou, n'est-ce pas Saïda?